Sèviyòt. O, o, sa ki gen? A, a. Se mwen, se mwen. E pa ou fè m depale nan dòmi an. M te gentan santi m lòt bò, wi. Men se lakay ou a m soti la, epi m wè w pa la, m di w ka pran ti van la. Sa w sot fè lakay mwen nan? M pa menm sot esplike w, paske yè swa m fè yon rèv, daprè jan m wè rèv la, m wè fòk nou fè yon legliz. Kèt, gad yon pawòl mesye. Ben seryezman m. Paske non sèlman fòk nou fè yon legliz, paske sitou pastè yo la, tèlman y ap byen pase, e sèl pastè k ap byen mennen nan peyi a la. Fidèl yo bay ofrann, yo bay dim. Yo gen lajan. Yo gen lajan. Ee, tout sou rezo a, pastè yo ap pale nèg yo gen kòb. Monchè, se kounye a la m dòmi ansanm avèk kann ki fè l la. Kann ki fè l. M gade m wè se mwen menm ki gen kravat, ki gen gwo vès, ki gen gwo tenis. Ou reve legliz la tou. Fòk nou fè legliz la wi. Kòman nou pral fè l la pitan? Paske, wè, bon, se mèt se 4 pikèt n ap met kanpe, semèn k ap vini fòk nou fè legliz. Mezanmi Jezi se kounye a m leve m wè m pastè wi. Se mèt se 4 pikèt. Se mwen k pastè a wi. Non tonton, e mwen k vin Ayiti. Non, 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 monchè, kòman ou ka pastè ou menm? Ah tonton. E mwen k pou pastè, ou ap predikatè. Non, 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 m pa predikatè. Mwen menm se pastè, se mwen ki pou konn kontwòl kès la. Non tonton, la w ap fè koken la. Alò, kounye a, ou bezwen gen machin sou do. Non tonton, w ap fè koken. E si m vin a ide a, m di w n ap fè legliz la, mwen k pou pastè, w ap predikatè. Kouman pou fè pou pastè a? Kouman pou fè pou pastè tankou mwen menm? Mwen menm deja gen kòl, mwen menm ou pa gen kòl. Kouman pou fè pou pa pastè a? Pè Biyòt, pa konplike bagay yo. M vin a ide a, m gentan di w kòman sa ap ye, m ap pastè, w ap predikatè. Se mwen ki pastè, se mwen ki bwè gòg, se mwen menm ki pral espire sou chè a. Ou menm se dlo ou bwè wi. Tande, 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 Pè Biyòt, tande, Se dlo ou bwè wi. Tande, Pè Biyòt. Se dlo ou bwè. Tande, Pè Biyòt. Nan, Bon, mwen menm m pa bezwen tande w, se mwen, se pastè Ti Biyòt. Bondye voye chache mwen, se pou m ale. Pè Ti Biyòt. Se pou m ale. Pè Ti Biyòt, tande. Sa w pral di mwen? Si m fè rèv la, m vin esplike w, fò an nou antann. Se chon w ye w fè rèv la. An nou antann nou. Se chon w ye w fè rèv la. Ah, pè a. Pè a, tande byen. M ap monte legliz mwen pou kont mwen. M ap monte legliz mwen pou kont mwen. M deja konnen san mwen menm legliz la pa ka monte. Kèt, gad yon pawòl mesye. Sa w ap fè? Ah. E, talè kounye a m fout rale. Non, non, pè a, m respekte w. M fout rale ti Bondye m nan la. Pè a. E paske m konnen w granmoun zòn nan, m konnen ou ka bay. Fò w respekte mwen. Bagay la, m respekte w. Se mwen ki pou pastè. Se sa k fè m vin esplike w la, pou fè nou fè legliz. O mwen pito se dyak pou dyak fidèl yo. Non, tonton, mwen pa pastè. Kounya la, kounya la, legliz la li menm, nan sèy legliz la, m ap make li Assemblée de Dieu de Zacharie. Non, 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 non. Bon, ok, de Zacharie et Ti Biyòt. Non, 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 non. Se mwen menm ki pastè, m sipoze mete slogan pa m nan legliz la. Se mwen menm ki pastè, se mwen menm ki pou mete non m sou pennkat la. Men tonton, gen lè n ap kite legliz la. Pa kite legliz la. Kite legliz la. Ede mwen nan legliz la. Ou pa ka fè koken. Kounya la, ou gentan pran ide a la. Ki koken m fè? Ou gentan vle al fè legliz la la. E si w di w pral kot ti nonm nan. Imajine w, yon legliz. Imajine w, yon legliz, si l gen 200 moun, chak moun yo, chak gwoup y ap bay 200, 300. Se pou lanmou pou lajan ye. Ti tonton Biyòt, ann antann nou ti Biyòt, ann antann. E lè m bezwen bwè gwòg m nan? E lè m bezwen bwè gwòg m nan? Ti Biyòt, ann antann nou. E si m vin a ide a, ou di w ap pastè bay. Bon, bon, bon. Bon, nou pa ka di, nou pa ka di. Ann nou antann nou. Si gen 2000 dola, konbyen w ap ban mwen nan 2000 dola? Bon, ok, si gen 2000 dola, fòk nou peye kèk bagay, mizik, bagay sa yo, fòk nou peye tout bagay sa yo. Fòk nou fè mizik pou moun yo danse. Moun yo lè yo vin yo fè mizik avè djòlò yo wi. Men tonton, fòk gen enstriman. Ki enstriman nou vle? Depi moun nan ouvè djòl la pou l chante, pa gen bagay konsa. Enstriman rale moun tonton. Kounya la, si nou fè 2000 dola, si nou fè 2000 dola, 500 ka pou ou. Non, m ap pe la. Non, lè 500 pou ou. Bon, se mwen ki pastè pou 500 pou mwen. 500 pou ou, kounya la rete 1500. Zakari pitan wi, ou genlè pa kontwole bèy yo non. Tonton, e bagay yo n ap kontwole la, ann fè kalkil la. Ou pa kontwole bèy yo, Zakari pitan wi. Ann fè kalkil la. Si nou fè 2500 pou ou, rete 1500. Kounya la nan 1500 ki rete a, n ap mete 1000 nan kès. Fòk nou mete 1000 nan kès. E 1000 ki nan kès la, sa w pral fè avè l pi devan? M ba w pastè, pandan se tan m ba w pastè, m ba w pastè, men kès la li menm. Moi je suis pasteur, je pral réciter quelques. Ou pa gen anyen pou wè avèk kès la. Kèt, gad yon pawòl mesye. Kès la m ap kontwole l. Non.